Medam e mesye, bonjou, bonswa. Men nouvèl yo m pote pou nou. Alò nou konn vwa sa deja, li pa lòt ke Rody Device. Ebyen jounen jodi a gen gwo diskisyon nan lakou Orlando. E se youn nan gwo pwomotè, youn nan pwomotè ki trè koni. E avèk yon atis nan Orlando ki trè koni. E nou konnen byen Orlando gen kèk ti djaz ki ap fè afè pa yo. Ebyen ta sanble ke jounen jodi a la gen yon gwo pale anpil. Ebyen lè ke m di nou pwomotè a non li se Polo Chicken. Ebyen nou deja konnen ke Polo Chicken se yon jèn ki trè koni nan lakou Orlando. Ebyen ki fè pati de djaz ki rele Klere a. E kòm nou konnen Klere sot lage yon bèl videyo mizik. Ebyen ta sanble ke gen yon atis nan lakou Orlando ki bwè gaz. Ta sanble ke Polo Chicken deklare atis la pa konn chante. Non misye se John Chelbè. Ebyen, nan Explicit, gen yon tanbourinè, non misye se Wòwòl. Ebyen, Wòwòl ki se yon hype man nan Explicit, mezanmi, bagay yo pa piti. Ebyen, sa k vin pase ke Polo Chicken fè konnen ke fòk John Chelbè kite devan vin nan tanbou a. Ebyen, nou menm ki konnen ke Wòwòl antanke tanbourinè djaz la, Wòwòl pa vle pèdi djòb li medam di mesye. Ebyen nan moman sa, Wòwòl te oblije sòti tèt li nan sa l ye a. Li te fè Polo konnen, monchè Polo, Nou sòti lwen avèk djaz la. Nou vle rive yon kote avèk djaz la. Ha! Men, ta sanble ke gen yon politik k ap fèt pou Wòwòl rantre nan klere. Alò, mezanmi, se pa mwen k di l. M pa vle nou konprann ke m fè nou konnen ke Wòwòl ap kite Explicit. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Ebyen, John Chelbè tèlman fache, John Chelbè tèlman move, li kite fowòm nan. Konsèy mwen pou John Chelbè, frè pa m, met cho. Lè w atis, gen yon jan w kanpe, gen yon jan w aji, gen yon jan w pale. Ebyen, medam e mesye, Si se konsa bagay yo ye nan lakou Orlando, ebyen mwen garanti nou pa gen djaz k ap fè e y ap pap. Ebyen, nan San Filtè, tout nèg te leve kont de jan Chèlbè reyaji. Mwen menm, antanke patnè John Chèlbè, mwen pa t kontan reyaksyon an. Ebyen, jounen jodi a, men nan kisa HMI la tonbe. Daprè Polo Chicken fè konnen ke John Chèlbè pa konn chante, pito l al chante nan rara, nan vèy. Men Polo Chicken, ou pa ta lage l konsa! Sa ki pase jounen jodi a la, m poko ka konprann sa k ap pase HMI Orlando a. Nou bezwen Orlando kanpe pou nou gen yon bon benn, yon bèl djaz. Ebyen, n ap tou pase felisite Klere ki fè yon bèl mouvman. E la nou kapab wè Polo manje a graten, Polo kontan, Polo menm ta fè konnen ke si yo mete Wòwòl deyò nan Explicit, li menm l ap pran l, li mete l nan Klere. O Letènèl! Bagay yo anpil. Bagay yo anpil nan Orlando. Ebyen medam ti mesye nou p ap rete twòp paske nou konnen ke e n ap tann kòment ou e n ap tann reyaksyon w pou w di èske w renmen reyaksyon Polo Chicken fas a John Chelbert a. Mèsi a ou menm ki t ap tande. Pa bliye ke non sa se Rody G-Vice. Pa bliye al subscribe, kite yon comment, epi pataje l avèk zanmi w.